Lagi Production li ye. Yeah, baby. Black Dai Production. Vin marye ansanm avèw se san remèt mwen. Ou banm manti, diw lopital, fè tèt mwen cho, leve kouri pou m al pote sekou epi se nan eta sa m jwenn ou. Men non, se pale m t ap pale ansanm avè l e yon taksi m ap. On taksi? Wi bebe. Kòman, si m byen konprann, li se chofè a, ou se moto a? Kòman sa? Non, byen pale tande papa, kòman chofè moto? Ou di m se yon taksi, m pa yon moto, petèt li se chofè a epi m se moto a. E pa anyen bebe, se pa m di kon. Adje pitit, ou pa k rekonèt yon ti rasta la ou cheve l, yon ti badman ki konn pase la. La mwen yo di m e la l pase men, yon ti rasta wotè sa l ye. Monchè, ou pa konnen. M pa tèlman rekonèt li. Yon ti bredjenn ki gon ti linèt nan je l. Oh mesi e ka te moun ki pase la avèk linèt jis m pa konnen m ka pa raplem de li menm paske gen plizyè pase ale wè ti bredjenn nan bon bon sou li. Mesye adje pitit mwen mèt ale mèsi wi. Mesye e kraze map manje misye e sa byen an ou pa tande ou mwen di woy map fout manje kraze map manje. Travay la menm chéri kòman ou ye la kòman ou jere l menm. Men gen yon bagay fò w asèpte si direktè ap manyen w pou l manyen w. Kòman m aksepte a? Kòman sa? Sa w vin di m konsa a? Men kòman sa? Imajine w cheri, bon, kote nou ye la, sou bit nou ye la, fò w asèpte. Ou tounen nan dosye sa a ankò? E pa tounen ke m tounen ladan, men se yon verite ke m bay. Toutalè ou pral di se mwen menm ki pa bon, se mwen menm ki se mwen menm ki sela. Kòman m pral fè di e ou menm ki pa bon pandan se tan se yon plas travay w ap jere? M pa dakò lè w di m bagay sa yo ditou pa m pa dakò. M se chofè taksi l ye, m swete w rete ansanm ak chofè taksi w lan, epi mwen menm, m ap fè wout mwen tande. E m swete w pa rapousuiv mwen, ni pa rele m, pa anmède m sou telefòn, oke? Non bebe pa fè sa. Non, m di w non, m di w non. Non pa fè sa. Gade tenten, gade. Men kòman, ok, kòman w panse nou pral fè si w pèdi plas travay ou? M ap chèche lòt travay epi n ap rete pou lè m ka jwenn yon travay pou m travay. Èske w panse travay fasil isi? M konnen vre. Jere bagay sa paske mwen menm m p ap ka viv konsa non. Bon se ou menm k ap travay, mwen menm m pa nan travay. Imajine w, si w pèdi plas travay la e mwen menm m pral nan lari, nou pa ka peye kay, nou pa ka fè anyen. Ok, sa nou panse? Ou pa renmen m vre non. Si w te renmen m gen anpil Se pa yon kesyon pa renmen. bagay ou pa t ap janm di m. Se pa yon kesyon pa renmen. Imajine w, si w pèdi plas travay la, kòmsi m pral nan lari, m pral nan lari, ok, ok, nou pa pral nan lari, imajine w si nou pa ka peye kay, kibò nou prale? Kèt mesye, kiyès k ap anmède m nan telefòn nan? M pa kapab pou m al kouche avèk direktè yon travay pou m okipe ou menm se yon gason e mwen menm se yon fi. Menm jan m nan travay mwen ka chèche travay la, ou menm ou ka chèche yon travay ou fè. Se pa tout tan m ap la pou m okipe w. Ou kòmanse chèche travay ou fè paske ou menm se gason. Se ou ki t ap sipoze travay ban m manje. Men akoz ou menm ou pa gen travay ou pa janm travay m jis fè sakrifis. Ay. Kèt, te m al ekri Alexandra yon mesaj. Dayou, madanm mwen, fanm ke m te renmen anpil la, fanm m te envesti tout tan m pou li, fanm m te chwazi bliye tèt mwen pou m te kapab okipe l. Malgre tout sakrifis mwen fè pou ou, se konsa ou vin reyaji, m pa t janm panse si yon jou se ou menm ki te kapab twonpe m. Se ou menm ki te ka fè dlo koule nan zye m. Ou rann mwen envivab. M pa gen fòs pou m kontinye viv lè m ap panse nan ki pozisyon m te jwenn ou ansanm a patnè an. Ou ban m manti, fè m konprann ke ou lopital. Pou otan lè m rive, m jwenn ou avèk nonm ou, boul nèg ou k ap pran plezi. Mwen menm, ou kite m ak de ran dlo nan zye. Li vin parèt enposib pou mwen menm avè w kontinye viv. M sorry, m sorry si toutfwa jodi a mwen menm ak. Kèt. Tout bagay sa a, la m sot e la m sot vin mete dosye a. M ap chache l m pa ka jwenn, sa k pase? Salut. Salut. Hey. Sa k pase? Sa k ap pase konsa la? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Kòman? Tout bagay anfòm wi. Kòman travay la? Kòman ou ye? Kòman ou bouje la? Tout bagay anfòm. E ou? Tout bagay anfòm. Ou satisfè kliyan yo? Wi. Ah, m konnen w bèl timoun tankou w, y ap satisfè. Aprè sa, sa k pase? N ap swiv, nou koze. Ok. Bon. On love. M t ap pale yon bagay ansanm avè w, ou just pa ba l enpòtans. Èske si sa t ap bon pou ou? Ebyen m pa panse sa non. Men bebe. Non men, te m di w, mwen, e direktè m ye. Ou chwazi fè l, salè w la ap ogmante, tout bagay ap nòmal pou ou. Se pa dakò m pa ta dakò non, men m gen moun nan vi m deja, m vle w konprann mwen, m vle w konprann sa. Paske m pa vle twonpe l, gen anpil de seri de bagay m te ka fè wi, men akoz m pwomèt li yo, li menm li pwomèt mwen de seri de bagay. Pou le moman jodi a la. Antouka, m te vrèman prese. M te deside jodi a m te vin kote w, men m pa ka rete twòp non. M panse w ap rele m. Gade kijan l chwazi moun li chwazi pou yo kite l. Antouka lavi a e konsa. Sa vle di ke ou panse l pap twonpe w? Jiska prezan m pa di sa. Li menm li mèt fè l, m pa di l pap fè l, men mwen menm pou tèt pa m, m pa gen bagay sa pou m fè menm. M pap ka fè l sa. Nan fason sa, m twouve l ap vrèman enposib paske m pap ka fè bagay sa ditou. M twouve l enposib anpil pou m fè jan de aksyon sa. Gen de bon, ou konnen pa gen anyen ki enposib. M pa di gen, m pa di pa gen anyen ki enposib, men se pa tout bagay ki fasil konsa. Pa mwen, oh. Poukisa tout bagay sa yo? Ah, sa w gen la? Non, w ap pale avè m pran li, non, men m ka, men m ka, mwen, sa sa fè? Mwen malad. Sa sa fè? Pa mwen. Sa va, ou vle m kite ba ou, m ka kite. Kòman sa? M pa rive nan pwen sa. Pa anyen, mwen pa ansanm avè m, jis poze w pou pale men pa touche m. Sa va, amitye a jiske la. Men, men.